Mache, mache. E pou nou fè amenajman yon sant de konpostaj e pepinyè. Se paske m bay tout san m, m pran tout tan m pou m esklav pwojè a, pou pwojè a kapab avanse, pou pwojè a kapab rive kote nou bezwen rive a. Nan lokalite Divivye, komin Site Solèy, anndan kè depatman Lwès, anviwònman an pran yon gwo souf avèk lansman yon gwo pwojè fòmasyon sou antreprenarya, preparasyon plantil epi kreyasyon yon sant konpòs. Yon inisyativ ki pote siyati Òganizasyon Jèn Ini pou Devlopman Depatman Lwès, OJDO, avèk sipò gouvènman Kanada a ak Òganizasyon Eta Ameriken yo, OEA. Pwojè nou vin fè pou l pa sa ale, se yon pwojè k pou rete, pou l itil popilasyon an, kominote a pou l itil li, non sèlman Site Solèy. Paske OJDO, tande byen wi, se Organisation des Jeunes Unis pour le Développement de l'Ouest. Nan yon total 90 jèn, fanm kou gason ap benefisye dirèkteman de fòmasyon sa yo ki vize ranfòse kapasite pou devlope biznis dirab, amelyore pwodiksyon agrikòl epi pwoteje anviwònman an atravè resiklaj ak konpostaj, plizyè nan yo deja boukle premyè sesyon yo. Mwen remèsye OEA e gouvènman Kanada. Gras a yo menm, fòmasyon sa a sou pye nan kominote ke m ap viv la. Mwen jodi a se yon eksperyans li ye e mwen trè kontan patisipe ladann. Bon, gen anpil bagay ke m pa t konn, e pa pa t konn fè non, m pa t konn fè chak jou. Men m al fè l jodi an paske m wè lakay mwen m konn plante pye bwa yo pou yo pa reyisi. Arive yon moman yo mouri, si se twòp dlo, si se lonbraj yo jwenn, se pa solèy la, m ap dekouvri tout sa pou m fè ladan yo. E mwen kontan patisipe jodi an, l ap itil mwen anpil. Kounye a la, lè m plante yon ti pye bwa lakay mwen, l ap leve kounye a. E m remèsye tout moun ki te vin avèk pwogram nan, nan zòn nan, pou jèn yo. E nou konnen wi. Nou gentan konnen sa wi. Pou òganizasyon OJIDO, se deja yon etap enpòtan nan direksyon devlopman dirab, kote jèn yo se poto mitan nan chanjman pozitif la. Epi pou kominote Divivye a, se deja yon lespwa nouvo.